Chapitre 27, n a li sèlman vèsè 50 a 54. Se vèsè sa yo nou va li, Matthew chapter 27, verses 50 to verse 54. M ap li l an fransè, ou menm ki la, you can read it in English because I'm gonna try to summarize the sermon this morning because of time constraint. I don't want to keep you here until 3 o'clock, as I said earlier. N ap bat pou n fini l trè, trè to, e men n ap bat pou n kouvri tout sa pou nou kouvri nan mesaj la. Matthieu chapitre, many, many. Matthieu chapitre, verset, ok, n ap kòmanse avèk vèsè 50 jiska vèsè 54. Je lis pour vous. Jésus poussa de nouveau un grand cri et rendit l'esprit. Et voici, le voile du temple se déchira en deux depuis le haut jusqu'en bas. La terre trembla, les rochers se fendirent, les sépulcres s'ouvrirent, et plusieurs corps des saints qui étaient morts ressuscitèrent. Étant sortis des sépulcres après la résurrection de Jésus, ils entrèrent dans la ville sainte et apparurent à un grand nombre de personnes. Verset 54. Le centenier et ceux qui étaient avec lui pour garder Jésus, ayant vu le tremblement de terre et ce qui venait d'arriver, furent saisis d'une grande frayeur et dirent : Assurément, nou mèt di l ansanm avè m, wi, assurément, cet homme était fils de Dieu. Assurément, cet homme était fils de Dieu. Seigneur, mèsi pou pawòl ou. Nou ouvri l ankò maten an, nou pa konn sa pou n di. Men nou konte sou Sentespri pou enspirasyon e iliminasyon. Nou prepare kanva sa pou delivre mesaj ou, men ou va vire l jan w vle, pou fè nou di sa w vle pèp ou tande maten an, pour leur édification et pour ta gloire suprême. Au nom de Jésus, nou priye. Kisa pèp Bondye a di? Èske nou prè pou le message de la parole de Dieu? Di moun nan bò kote w lan, vwal la dechire, di sa pou mwen. Voilà, the veil is rent. Se seri sa nou te kòmanse e n ap kontinye, se sa nou jwenn. Tèks lan di nou, lè Jezi te pouse ce grand cri, li te di, Tetelestai, tout est accompli. Li te rann lespri, le voile du temple se déchira, ki kote? De haut en bas. E se sa nou te kòmanse la fois dernière e n ap pral kontinye avèk li ankò maten an. Donk nou te di ke l'œuvre rédemptrice de Christ, li te atenn pwen kilminan li nan pawòl sa yo ke nou jwenn, ke rapòte par l'évangile, dans l'évangile de Marc. Jezi te pouse kri sa, li te di, tout est accompli. E apre sa, li te pouse, apre li te pouse kri sa, vwal tanp lan te dechire. Tèks lan di nou ke te gen tranbleman de tè. Epi Matye, Lik pral raple, avan sa te gen, non sèlman sa, te gen ténèbres sur toute la terre, ainsi de suite, pou montre ke se te yon jou espesyal dans l'histoire de l'humanité. Donk, mesaj nou maten an pral fokis an patikilye sou vwal la ki te dechire. Voilà pourquoi nou bay tit mesaj nou pou tit, vwal la te dechire. La fwa dènyè, nou te fè yon ti deskripsyon du temple de Jérusalem. Nou pou montre ki siyifikasyon li te genyen. E pèmèt mwen pran kèlke enstan rapidman. Si m kouri twòp, m regrete sa. Men m ap pran kèlke enstan pou raple ki sa tanp lan te ye pou Izrayèl. Se te lieu le plus sacré pour le peuple de Dieu. E tanp sa, li te detwi par les envahisseurs et d'ailleurs construit par Salomon. Ebyen, plizyè tradisyon ladan li. E youn nan tradisyon ki genyen ke m pa souskri a li, paske m pa ekspè espesyalis nan domèn nan, ki di ke Salomon te bati tanp lan sou lye kote Bondye te kreye Adan. M pa souskri a li, men gen moun ki kwè sou li. Men nou kwè ke te gen yon lye espesyal ki te chwazi pou ke Salomon te konstwi tanp lan. Men tanp sa pa t rete pou lontan. Des envahisseurs pral anvayi la ville sainte. E yo, de plizyè, te gen plizyè, m ta di, epizòd de lutte contre Israël. E te genyen Sankerib, answit pral gen pi devan Nebuchadnezzar, and so forth. Men nan lye, nan moman n ap pale a la, donk premye gwoup anvayisè sa yo te detwi l, e o senkyèm syèk apre Nebuchadnezzar, sou rèy dè Babilonyen, apre yo te fin kraze Jérizalèm, mennen pèp Bondye an kaptivite, e Néhémi pral retounen o senkyèm syèk la pou l al restore la muraille de Jérusalem e rekonstwi le temple. Men semèn dènyè la, m te fè remake la fwa dènyè kijan tanp lan te, jan l te bati a te siyifikatif pou le peuple juif, ki ankò rete jiska ojodwi trè siyifikatif. Li te divize an twa pati, nou sonje kijan l te ye, se revizyon n ap fè. Te genyen sa n rele le parvis des Juifs, pa vre? E answit te genyen le lieu saint, e answit te genyen le lieu très saint. Dans le lieu saint, pèp la pa t ka rantre, yo te ka sèlman rete le parvis, e yo te sipoze pote sakrifis yo. Tankou maten an, lè w te vini la, ou pote ofrann, men nan tan lontan, sa w te sakrifye, sa w te gen yon mouton avèk yon kabrit, yon towo, pou te yon belye, pou te vin pote nan tanp lan, pou fè kijan? Ekspyasyon dè peche. Se te fason sa Bondye te vle l dans l'Ancien Testament. Donk, le lieu, le temple te sèvi de lieu de rencontre avec l'Éternel. E nan jou ke nou rele le Yom Kippour, le jour des expiations, le grand prêtre, le souverain sacrificateur, li te kap rantre dans le lieu très saint. N ap ede m preche, nou konn sa deja. Dans le lieu très saint. Men konbyen fwa? Une fois l'an, yon sèl fwa pa ane, li te ka rantre ladan l. E dayè, avan l te antre dans le lieu très saint, li te oblije fè sakrifis pou pwòp tèt pa li avèk fanmi li. Paske si l rantre dans le lieu très saint avèk peche, li tou. Apa n ap dòmi? Kisa m di ankò? Li te mouri. E m te fè remake la fwa dènyè, si Jezikri pa t vini, gen anpil manm legliz ki t ap mouri. Anpil pastè, anpil prèt, paske yo t ap rantre dans le lieu très saint, yo pa t ap kapab. E dayè, yo pa t menm gen dwa pou yo te antre dans le lieu très saint, paske lè yo ta dans le jour de l'expiation, pa t gen pèsonn ki te dwe rete nan tanp lan. Sèlman le souverain sacrificateur, avèk gran rad ki te sou li, avèk anpil franj an klòch, e avèk gwo kòd ke yo te mare l, oka lè yo pa tande l fè bwi andedan, pou yo fè kisa? Rantre al pran l oubyen kijan? Rale l met deyò, paske pa gen pèsonn ki t ap pran chans rantre dans le sanctuaire. Donk, nou ka remake kijan se te yon lye espesyal pou listwa du peuple de Dieu. E sa fè jiska ojodwi, yo rele l the day, le jour. Depi w tande jwif lan pale du jour, yo konnen byen se jour des expiations. Men m te fè bay anpil detay, m p ap rantre sou yo maten an, men nou te vle konsidere avè w briyèvman maten an ki siyifikasyon tanp, e vwal tanp sa a ki te enpòtan pou le peuple de Dieu, ki te dechire du haut en bas. Nou se fè remake la fwa dènyè kijan tanp lan te gen yon vwal ki te separe le lieu saint avèk le lieu très saint. E piske mentnan li dechire, li gen yon siyifikasyon tout patikilyè. E se li, sou li nou pral akse maten an, ki fè nou di w tit mesaj nou se tanp lan, vwal lan plito, dechire. Premyèman, nou te fè remake ke vwal la te dechire du haut en bas pou endike ke relasyon antre Dye avèk lòm te restore. Li te restore. Jezi te pouse kri sa, li te di, Tetelestai. An grèk, tout est accompli. An dòt tèm, tout sa ki te bezwen pou te fèt lan, li fèt. Mentnan, relasyon ki te gen antre Dye e lòm depi le jaden d'Eden, mentnan, relasyon sa a, li restore. Avèk san Jezi ki te koule. Dezyèmman, nou te konsidere ke vwal la te dechire du haut en bas pou revele tou ke lòm pa bezwen yon lòt kijan entèmedyè ankò. M kwè nou sonje sa, pa vre? Nou pa bezwen yon lòt entèmedyè ankò. Ou pa bezwen le grand, le souverain sacrificateur, ou pa bezwen les prêtres, les sacrificateurs, paske ou menm, ou ka rantre dans le lieu très saint. Le livre de l'Apocalypse ban nou imaj lan klè, nan sa nou rele le sacerdoce universel du croyant. Li di ke tout kwayan se yon prèt. E moun ki konn vèsè sa, nou konnen l trè, trè byen. Èske gen moun ki vle site l pou mwen, vèsè 5 lan nan Apokalips? Pa gen moun ki sonje, tout moun bèbè. À celui qui nous, ah, depi m di m konnen, qui nous aime et qui a fait de nous, qui nous a délivrés de nos péchés par son sang, et qui a fait de nous quoi? Un royaume, et puis des sacrificateurs. Donc, il a fait de nous, de ki jan m di ankò, des sacrificateurs. E se sa nou rele an teyoloji le sacerdoce universel de tout croyant. Tout kwayan gen dwa sa pou antre dans le lieu très saint. M pa bezwen yon sakrifikatè pou m al konfese peche devan l ankò. Tankou m te, pastè Moïse te konn fè lontan, l al konfese devan pè a. Lè l fè ti bagay pa l, l konfese devan pè a. Epi pè a, lè l peche kot ki moun l al ankò? N ap ede m wè kote m prale. Ann ede nou, mezanmi, nou ede m, m te preche l deja. L al kot monsenyè a, e monsenyè a, lè l peche kot kiyès l ale? L al kot, e kadinal la, lè l peche kot l ale? L al, e pap la, lè l peche kot l ale? Ebyen, pèp la se yon batis li ye, nou sonje m te di nou sa la fwa dènyè, pa vre? Paske nou rekonèt ke lè nou menm nou peche, kot ki moun n ale? N al dirèkteman devan le Pè, paske le voile a été déchiré. Vwal la te dechire, pa gen entèmedyè ankò. Il y a d'autre intermédiaire entre Dieu et les hommes que Jésus-Christ et Jésus-Christ. Acte 4, verset 12, il n'y a de salut en aucun autre, car il n'y a sous le ciel aucun autre nom qui ait été donné parmi les hommes par lequel nous devrions être sauvés. Non kiyès li ye? Li pa ni monseyè, ni pap, ni pastè, ni manman Mari. Li se Jezi e Jezi sèl. Si w dakò avè m, di alelouya. Nou te di tou, twazyèmman, vwal la te dechire du haut en bas pou endike ke l'œuvre rédemptrice de Christ, li te konplèt. Li te konplete, pa gen anyen anplis. Kris e Kris sèlman. Kris e sèlman Kris. E nou t ap fè remake kijan ke lapot Pòl nan tèks li te bay nan Efezyen chapit 2, m pa pral li l ankò jodi a, nou te fè l lafwa dènyè, kijan ke gen moun ki legliz, konsa bon, yo legliz y ap chante kantik. Men depi gen yon ti pwoblèm, yo monte Ayiti. Y al nan abitasyon, nou sonje, fò m raple nou sa, se Ayisyen nou ye. Yo al nan abitasyon, y al voye dlo. N ap di m nou, n ap ri, m konnen nou fè l. Ban m kisa yo konn al fè ankò. Moun ki, yo pa vle moun konn koze nou, y al griye mayi, pa vre? Ban mwen non, nou konnen yo trè byen. Hein? Y al boule chandèl. Epi, ou la, ou pa t konnen, epi de dimanch aprè, yo retounen, yo vin chante nan gwoup dam. Yo vin chante nan koral legliz. Non, non, sa m ap di an, se serye. Se serye. Yo legliz, yo nan Kris, men Kris plis quelque chose d'autre. E la parole de Dieu di nou ke sa Kris te fè a, li te fè l une fois pour toutes, e ou pa gen anyen pou fè ankò, paske èv li an, li te konplè. Voilà pourquoi lè l t ap pral mouri, li te di, tout est accompli. Sètadi, travay divizyon ki te genyen ann Edenn nan, li pran fen. Travay de souillure ki te genyen ann Edenn nan, li pran fen. Travay de rupture ki te genyen nan relasyon entre l'homme avec Dieu, li pran fen. E mentnan, yo restore. Konbyen ou ka priye pou sa? Konbyen mwen dwe? Lanmou san fen. Konbyen mwen dwe a Kris pou mwen? Mwen konnen sa li fè pou mwen, mwen pa ka di konbyen mwen dwe. Katriyèmman, vwal la te dechire du haut en bas pou endike ke Kris se te le sacrifice ultime. Ou pa gen anyen ankò pou fè. Lapot Pòl pral dekri sa o kretyen d'Éphèse nan chapit 2, vèsè 8 et 9, ki sa l te di ankò? C'est par ki jan? Grâce que vous êtes sauvés par le moyen de la foi. Et cela ne vient. Sètadi ke gen teyoloji ki mete anpil aksan sur l'œuvre, sou èv ke w fè pou w gen le salut. Men la parole de Dieu di zèv ou pa reprezante anyen. Dayè w fè zèv aprè w fin sove. Te gen de teyoloji ki an kontradiksyon. Gen youn ki di w ap fè zèv pou w ka sove. Li pa ansenye dan la Bib, men teyoloji nou kwè ladan l, se sa ke nou jwenn nan la Bib ki di ke ou fè zèv paske ou sove. Èske nou wè diferans lan? Ou pa fè zèv pou w ka sove. Paske gen lè w poze moun kesyon, mande, èske ou pral nan syèl? Wi, m fè bon zèv. Nou pa konn tande bagay sa yo? M se bon moun. M pa touye moun. M pa kriminèl. Ou mèt pa t fè youn nan sa yo, tout tan ou pa gen Jezi nan lavi w, destine w se lanfè etènèl. Paske la parole de Dieu dit, se pa ki jan? Gras ke nous sommes sauvés par le moyen de la foi. La foi en qui? La foi en Jésus-Christ. Kris sèl, li te sakrifis iltim nan pou ban nou lavi etènèl. E se nan li, e nan li menm sèl nou jwenn le pardon des péchés. Si w pa an Kris, peche w yo toujou sou tèt ou, e ou toujou anba kondanasyon. Le salaire du péché, kisa n di ankò? N ap di l ansanm avè m, le salaire du péché, Women 3 vèsè 23. M p ap di w anyen la ki pa soti nan Bib la, m p ap vin ba w filozofi. Depi ou pa t an Kris, ou toujou an Adan. E si w an Adan, ou anba kondanasyon peche Adan. Mais grâce soit rendue à Dieu, paske Pòl pral di sa nan Women chapit 5, Adan te peche pou nou tout. Et comme par un seul homme le péché est entré dans le monde. Mais aussi comme par un seulement homme, ki jan? La justification. Si w pa an Jezikri, ou pa jistifye. Jistifikasyon se akt kote Bondye deklare koupab la non koupab. Nou tout ki la a, nou te koupab d'un péché quelconque, d'un mensonge, d'un vol, de yon ti ak ipokrizi. Nou konn tout sa m ap di yo, pa vre? de yon bagay kèlkonk ki ale à l'encontre de la volonté de Dieu, et à cause de ça, nou te sous le coup de la condamnation éternelle. Men lè w met konfyans ou an Jezikri, ki te vin bay vi li pou ou, ou genyen padon peche w yo, e kondanasyon w lan, li anlve. Men jodi a, m ta renmen mete anfaz nan kad vwal dechire a, sou senkyèm pwen ke nou genyen nan tèks nou, ke vwal dechire a, li endike tou ke baryè ki egziste antre Dye e lòm yo te anlve. Kisa m di ankò? Baryè, m kwè sou tablo a, si la nou ka li l ansanm avè m. M ta renmen nou li sa, paske sou li m pral mete, se sou li sa m pral rete. Ann nou li l ansanm avèk mwen. M pa tande anyen nou di lan sa lan, m ap ban m di, m pa tande anyen paske se bri m tande. Le voile est déchiré pour indiquer quoi? Que les barrières existant entre Dieu et l'homme sont détruites et que maintenant, avec parfaite communion avec Dieu. Baryè ki te egziste yo, peche Adan ki te erije, ki te koube, anpeche ke mwen avèk ou nou antre nan kominyon avèk Bondye, baryè sa a, li ki jan? Di moun nan kraze baryè yo pou mwen, di kraze baryè yo, maten an se operasyon kraze baryè, yo, maten an se operasyon kraze baryè, paske menm antre nou menm ki la, si nou di ke baryè yo tonbe ant nou menm avèk Dye, fòk baryè yo tonbe ant nou menm tou ki chita la legliz la. Paske gen anpil nan nou ki gen baryè, gen miray ki monte ant ou menm avèk moun ki chita bò kote w lan. Gen miray ki monte ant ou menm ak moun k ap chante nan menm gwoup lan. E se avè w menm m ap pale, ou konnen se avè w m ap pale. E mwen w ap gade m, se avè w menm m ap pale, pa vre? Paske gen baryè ki erije ant youn avèk ki jès lòt. Lakay lan, mari avèk madanm, gen baryè. M pa nome nan chanm nou, m konnen gen mari ki dòmi nan bò goch kabann nan, madanm nan dòmi. E si w kapab vin touche m. Baryè. Epi dimanch maten nou legliz, n ap chante, lè baryè yo te tonbe, baryè ant nou menm avèk Dye. Si baryè ant ou menm avèk Dye tonbe, fò m wè l tou nan si w dakò avè m, di alelouya. Non, se pou di alelouya. Paske gen kèk baryè maten an nou bezwen kraze yo. Ou pa wè legliz pèdi pwisans li? Nou pa remake sa? Gade yon bagay k ap pase nan peyi Etazini. Pou moun kretyen ki pote Bib nan men, l ap swiv mwen, wi, pou yo twouve se dèyè Trump y ap mache. Èske sa pa di nou yon bagay? Nèg la pa kanpe sou anyen, menm lè l al kenbe Bib lan, l kenbe l ki jan an? Epi kretyen ki ta sipoze gen lonksyon di Sentespri, mwen m rele yo kretyen, kretyen, ok, paske pa gen kretyen vre ladan l, paske depi se kretyen w ye, w ap fè tout sa k depann de ou pou w rete an konfòmite a sa pawòl Bondye a di. Gon seri de pozisyon ou pa kapab sipòte yo, paske yo ale a lankont de sa la pawòl de Dye ansenye. Epi dimanch maten yo vin di kijan? Vwala, baryè yo. Epi lè w ap gade ki baryè k tonbe a, pa genyen vre, paske relasyon ke yo sipoze genyen ak Bondye a, li pa yon relasyon ki etwat, entim. Jezi te mouri pou peche n yo. Epi, piske li detwi baryè yo, li pa kite espas vid, li konble absans li avèk prezans Sentespri l. Chak kretyen genyen lakay li le Saint-Esprit de Dieu ki pou gide l, ki pou gide l. E se sa k fè lè w wè kretyen ap fè move desizyon, li pa fin konprann pri sakrifis Jezi te konsanti pou li o Kalvè. Paske la sanctification ke nou pale, ke w dwe mache ladan l dan lavi kretyèn, se prèv ke yon kretyen ki rejenere. Kisa m di ankò? Kon m konnen si w rejenere, fò m gade sou vi sanktifye ke w ap mennen. E lè ou sanktifye vre, baryè yo ap tonbe. Si w wè w pa ka antann ou avèk pèsonn nan legliz la, ou pa rejenere, ou pa rejenere non. M pa pale avè w non. M ap pale ak moun lòt bò yo la. Ou menm ki bò devan, m pa pale avè w. Si w wè w pa ka antann non, ou nan goumen ak tout moun toupatou, nan chire pit toupatou, konnen w pa. Paske lè w rejenere, lapot Pòl pral di, lè w rejenere, men ki fwi rejenerasyon an. Nan Galat 5, vèsè 22, ke nou tout la, si w pral nan syèl, ou konnen. Ki sa l di? Nan Galat 5, 22, ki sa l di nou ankò? Se ki jan? Lapè, lajwa, lamou, latanperans. Sanble nou poko janm li vèsè sa. Legliz lan poko janm li vèsè sa, m ta renmen nou li l. Ann al ouvri Bib la avè m. M ta renmen nou ale. Galat 5, 22. Se lamou. Si w jwenn li ansanm, n ap li l. M pa kwè li pa sou tablo a, men ou gen Bib ou nan men w, m konnen w vin legliz la avèk Bib. Ann nou gade ansanm ki sa l di ankò. Se lamou, se lajwa, se lapè, se lapasyans, se labonte, labenyinite, se lafwa, limilite, e answit se latanperans. Nou ta renmen reli yo ankò? Ann nou reli yo ankò, non. Paske anpil fwa nou li bagay yo, yo pa byen sonnen. Nou sèlman yo gen bon son, men yo pa fè sans pou nou. Ann nou li, ann nou di ansanm. Le fruit de l'esprit, c'est quoi? C'est l'amour. M tande prèske yon ventèn de moun k ap li, men tout lòt moun yo la, yo di zafè k gade w. Men m ap redi l pou ou ankò. Paske si w rejenere, fòk gen renmen nan kè w. Ou pa ka vin la tout jounen nan legliz, bouch ou mare. Moun toujou pa vle wè w. Fè kè w kontan. Di moun nan bò kote w la, fè kè w kontan. Paske gen moun ki gen dwa ap chante la nan koral la la, li pa gen lajwa nan kè li. Epi w konn sa k retire lajwa l la? On bagay ki anyen non. Frè Patrick ki pase sou li, li pa salye l maten an. Epi frè Patrick pa t menm wè sè a. Epi l pèdi jwa l. Li pèdi l maten, epi tout rès semèn nan, li fache ak Bondye, li fache ak mari, li fache ak pitit, li fache ak tèt li. Epi lè l rive nan travay, li kòmanse bay pwoblèm, san l pa konnen pou ki rezon. Poutèt frè Patrick ki pa t salye l. Kretyen, pou w gen lajwa, se ou menm ki pou pwokire l. Se kretyen, se ou menm ki pwokire pwòp jwa w. Paske sa fè pati de vi rejenere a. C'est fruit de votre régénération. Lapè. M te di nou la fwa dènyè, se yon pwoblèm ayisyen. Yo di nou depi nan Ginen, donk nou pa ka an pè youn ak lòt. E dayè, gen yon Ameriken ki te fè kòmantè sa a devan m, li di m gade drapo ayisyen an, yo pa ka viv an pè vre, paske gen bayonèt ki kwaze menm sou drapo a. Sètadi fò y ap goumen tout jounen. Bon, se pa sa l sanble vre? N ap goumen lakay, epi lè n rive legliz, ki sa k rive ankò? Èske nou pa goumen legliz? M pa pale avè nou, non, m pa pale avè nou, men se yon ti kozri, pa preche m ap preche maten. La parole de Dieu dit que fòk nou viv ki jan? An pè, an pè. Di moun nan lapè. Lè nou di lapè nan legliz la, se sa nou vle di menm, se lapè. Jésus te di, je vous laisse ma paix, je vous donne, je ne vous la donne pas comme le monde donne. Ah bon, li di, can you give me some water? M ta apresye sa. Comme le monde donne, que votre cœur ne se trouble point et ne s'alarme. Èske w an pè ak moun ki bò kote w la legliz la? Avan m ap pale. Èske w an pè ak moun k ap chante nan gwoup avè w la maten, avan w ye? Èske ou menm nou mizisyen yo, nou an pè youn ak lòt? Nou menm pastè, dyak, manm administrasyon, èske nou an pè youn? Ou ka remake, ban m di w yon bagay la ki trè serye. Si w wè li pa fasil pou mwen pou m pran telefòn mwen, m rele pastè Morilus, m ba l yon kout fil pou n pale, konnen nou pa an pè. Ou vle m redi sa ankò la? Paske m gen dwa rele l nenpòt lè, eksepte lè m konnen l nan dòmi, m pa pral twouble l. Men m gen dwa rele l ki jan? Nenpòt lè. Si w wè w gon moun lè w pa ka ba l yon kout fil, pa gen lapè ant ou menm avè l. Epi pa di, e sa se prèv ke w pa rej. E pa mwen k ap di l, li nan Bib la. Si w vle fache avè m, al fache ak Pòl. Lapot Pòl di, si w rejenere vre, m ap wè l. Si quelqu'un est en Christ, kisa w vini? Kisa w vini? Ede m wi, mezanmi. Kisa? Une nouvelle création. Les choses anciennes, ki jan? Afè figi si w lan fini. Se pa avè w m ap pale, non, m pa pale avè w, non. Se ke les choses anciennes, ki jan? Lè w vin la, se pou yo jwenn souri sou lèv ou, paske ou pral rankontre avèk le Seigneur, ou pral rankontre avèk frè w, avèk sè w. Pou ki rezon ou pa nan lagè? Se avèk frè ou vin rankontre, se avèk sè ou vin rankontre, ou dwe fè kè kontan. Pa konn remake, lè w gon moun ou fè yon semèn ou pa wè l, lè nou rankontre, nou pa ka tann pou n ba yon kijan. Èske nou santi n konsa lè n ap vin legliz dimanch maten? Pa avè m non. Ah, ou pral di m renmen w pastè e lòt moun yo? Li dwe menm jan avèk tout lòt moun, piti tankou gran. Se sa Jezi vle ke nou pratike. M pa konn ak kiyès m ap pale maten an, men gon moun la maten an ou bezwen al rekonsilye avèk yon lòt moun maten an. Pou jan w konpòte, pou jan w trete lòt moun ki bò kote w, ou pa fè l santi tout bon vre ke l welcome lè l wè w ap vini. Nou pa konn remake sa pafwa nan legliz, m konn wè sa nan kèk legliz, lè w wè yon moun ap vini la, l pa alèz avèk ou, epi l pase lòt kote, la l pase lòt kote. Li pran pòz se yon lòt bagay l al regle, l te bliye. Gen defwa, ou wè moun nan t ap vini, ou pa t bezwen telefòn, ou pran telefòn nan, ou pa p di anyen ladan l, li nan figi w, w ap pale pou w montre ke w okipe. Epoutan, se pou moun nan pa di w paske w pa an pè avèk lòt moun. Mezanmi, legliz Bondye a, nou bezwen an pè youn. Se prèv rejenerasyon nou. Se prèv rejenerasyon nou. Li lè pou nou sispann vye bagay sa yo nan legliz. Paske se sa k ap detwi la valeur de l'église chrétienne. E se sa k fè legliz lan pa genyen pwisans. Sa yo m sot di an la, m pa wè yo nan HBC non. M wè yo lòt kote. Paske m konnen gen lòt moun nan lòt legliz k ap tande, se pou yo m ap preche, pa pou nou. Ale nou tout ki bò isit lan. Se yon pakèt sen. Si w gade medam sa yo wè, medam sa yo wè la, w ap gade jan yo bèl. Ou wè yo ka trete moun konsa? Men an verite, si m al fè sondaj, m ap jwenn gen youn nan yo k ap trete yon lòt pi mal ke sa m sot di la maten an. E se sa k fè maten an, m ap di nou vwal lan dechire. Ebyen, dechire vye vwal yo tou bare ou menm avèk lòt moun. Baryè a ki jan tonbe, kraze baryè yo. Baryè nan tout relasyon ki erije, ki anpeche ke nou viv an pè youn ak lòt, kite baryè sa yo tonbe. Men w p ap ka fè yo pou kont ou non. Se Sentespri ki pou ede w kraze baryè yo. Di moun nan bò kote w la, baryè a tonbe. Ou mèt di l, di l baryè a tonbe. Manman avèk pitit, nou gen dwa di youn lòt sa wi, paske gen manman ak pitit ki legliz la, yo pa ka antann yo. Sa m ap di an se serye. Gen mari ak madanm, se legliz sèlman w wè yo ansanm. Depi yo monte machin nan, madanm dèyè oubyen mesye devan, m pa konn kiyès ki chofè a, epi yo p ap rache yon mo jiskaske yo rive. Epi lè yo rive lakay, madanm nan prepare manje l, li men l, li voye l sou tab la. Epi l al nan chanm li. M pa konn ak ki moun m ap pale maten an, men voye l sou tab la. Si w vle pran. Epi, si malè mari sa a ta gen dwa leswa l al manyen madanm sa a nan kabann, nan kabann nan, mezanmi, mezanmi. Di moun yo ankò, baryè yo tonbe. An nou kraze baryè yo, frè e sè. Se pou sa Jezi te vin mouri, pou kraze baryè nan, ki te egziste nan relasyon antre lòm e Dye. E l ap atann ke nou fè menm bagay la tou nan relasyon nou youn ak lòt. E church, èske nou prè pou n fè sa? Nou prè pou n kraze baryè yo? Paske se pou sa, wi, vwal la te dechire. Otreman, Bondye t ap kite l menm jan an. Paske se pa konnen l pa konnen nou non, Bondye konnen nou. Li konnen kè nou, dayè l konnen tout predispozisyon nou pou nou fè sa ki mal. Men li kreye ouvèti pou ke nan relasyon ke li bezwen genyen ant nou menm avè li, li rann posib. E se ou menm sèlman ki ka anpeche l rive. E m ap tèmine avèk yon, m gen omwen kat aplikasyon, men m ap pran youn nan yo maten an. Yon sèl aplikasyon ke m ap pran ladan l. Aplikasyon pratik m jwenn nan tèks lan, vwal dechire a, se ke Kris deklare nou libere de la condamnation du péché. Kisa m di ankò? Nous sommes déclarés, nous sommes libérés plutôt de la condamnation du péché. Gen yon teyoloji ki fè konnen ke ou pa ka konnen si w sove, paske w toujou ap peche. E se vre, pandan nou sou tè sa la, nou toujou sijè o peche, paske nou ankò asijeti pa la prezans di peche. Men yo bliye ke nou pa ankò anba pouvwa peche. Nou libere de la puissance du péché, paske depi Jezi te fin pwononse pawòl sa, peche pa kapab kondane nou ankò. Sa pa vle di Labib ban nou libète pou n al peche non, frè Manoli. Li di ke si w peche, gen pwovizyon de padon. Lapot Pòl rann sa klè nan lèv mètrès li, Women. Nan chapit 8 la, vèsè premye, li fè deklarasyon sa ke nou tout nou dwe konnen. Il y a maintenant, gen ann di sa avèk mwen, il y a maintenant, ki jan, aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus. Donk nou libere de la condamnation du péché akoz ki sa? Akoz sa Kris te fè a, akoz de l'œuvre de Christ. Men gade tèks lan, li di, il n'y a maintenant aucune condamnation, pas pour toute l'humanité, mais pour kiyès? Pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Donk, si w an Jezikri, ou rejenere. Nou wè korelasyon ki egziste nan yo. Si w an Jezikri, ki sa genyen? Ou rejenere. E si ou wè gon seri de konpòtman w ap bay ki an dezakò avèk la parole de Dieu, ki sa w ta di de rejenerasyon w? E sa avè w m ap pale, wi. Paske lè w pa rejenere, gade byen sa m pral di an, m prèske fini. Lè w pa rejenere, se pa la parole de Dieu ki an aplikasyon, men se sa w vle, se sa w panse. Se l'homme charnel ki ap aji. Voilà pourquoi toujou gen litij, toujou gen lit, toujou gen goumen, toujou gen divizyon, toujou gen zizani. Maten an, m ap di w, kraze baryè yo. Paske se poutèt sa Jezi te vin mouri. Legliz sa, m ta renmen lè yon moun antre ladan l. M p ap di sa pou vizitè la panse ke se yon legliz kote moun ap goumen tout jounen, e pa sa l ye non. Pawòl Bondye ap ban nou avètisman. Se yon legliz kote ke lè yon moun antre, li twouve ke se yon havre de paix. Yon kote li jwenn tout moun an pè, youn avèk lòt. Yon kote moun ap viv nan bon jan renmen. Paske fwi Lespri an se lapè, se lajwa, se lamou. Li dayè kòmanse pa lamou. Pou ki rezon? Paske Dieu est amour. Epi Jezi t ap raple disip yo sa nan Jan chapit 11. Li di, gen anpil lòt bagay ki ka montre moun ke nou se disip mwen. Men gen youn nan yo an patikilye, sè Odine, yon mak distenktiv d'une vie régénérée. À ceci, dit Jésus, tous connaîtront, nou pa konn vèsè sa, que vous êtes mes disciples, ki jan? Si vous avez l'amour les uns. Epi Jan, ki yon taken, nan lèt li ekri an, li pral di ke, fè deklarasyon sa pou raple kretyen ki di yo renmen lòt moun vre. Men l di, ki jan m ka fè konnen si w renmen m vre? An? Se pa jan m pral aji yo, pa jan m pral konpòte vizavi lòt moun ki bò kote m yo. Men si m ap gade moun m ap di m renmen, epi m ap blese l. Avè nou m ap pale, medam, li sot chante a. Si m ap di m renmen nou vre, nou nan gwoup, epi m ap di pawòl ki pou blese. Kote renmen an? Si m ap di tou, m renmen Bondye, epi frè Teramèn m pa vle wè l. Epi w konn kisa Jan di? Li di w se yon mantè. Ah, li di w se yon mantè, 1 Jan chapit, m ap gade tèks lan pou nou, chapit 2. Li di w se yon mantè. Paske w pa ka di ou renmen Bondye, ou pa janm wè Bondye. Epi frè ki bò kote w lan, sè ki bò kote w lan, wè la chak jou, kisa k pase? Wè w menm ap priye pou yo voye l nan 151 an. M pa ka wè kilè pou sè Pida sa a pa la ankò. M pa ka wè kilè pou l pa la. Li la ankò jodi dimanch lan. Li la ankò nan gwoup lan ankò. Li la nan komite sa a toujou. E pa avè w m ap pale non, ou konnen byen se avè w m ap pale. Li la toujou sou chè sa a. Epi m di, m renmen Bondye. Jan di, si se jan de renmen sa a ou di w genyen, ou se non sèlman ou se yon mantè, men anplis de sa ou se yon ipokrit. O, frè e sè, sa sè m ap tèmine. Ki kantite mantè ki gen nan legliz Bondye a jodi a? Ki kantite ipokrit ki genyen maten an la menm pandan n ap pale a la? Paske fè ta gen moun ki la ki ap di sa pastè sa ap di la konsa. E kite m di w, Jezi te vin mouri pou kraze, ki jan m di, baryè sa. An nou detwi baryè sa yo. Baryè ipokrizi. Baryè la haine. Baryè, ban m di l nan jan ayisyen di l, baryè rayisab. An nou kite Sentespri Bondye pran laplas nan lavi nou pou l fè nou kraze tout kalite baryè. Baryè divizyon. Nou gen dwa ap chante nan gwoup la ansanm. Nou divize. Chak moun gen gwoup moun pa l. Gon afè de klan nan legliz. Nou vle m di sa? M pa konn si n te vle m di l non. Gon afè de klan nan legliz. Klan fè ke nou erije baryè ki fè ke youn pa ka rankontre ak lòt. Ou konn gon leson m aprann e kite m pataje l, petèt frè, mesye sa, frè sa ap tande mesaj lan. Yon vwazen mwen, dènyèman. Epi m di l, m gon travay m pral fè lakay lan. Epi li di, men pas, mwen kay nou yo se yon baryè ki separe nou. An nou kraze baryè a non. Èske ou konprann sa l vle di an? Sa vle di relasyon nou ki jan? Tèlman close, nou pa bezwen baryè. Sè Kazimi, kraze baryè a. M pa konnen ak ki moun m ap pale, men kraze baryè ki anpeche ou menm avèk yon lòt moun nou fè ki jan? Yon sèl. Nou menm ki nan dyakona, kraze baryè yo. Paske Jezi te vini pou l te, lè l te di tout est accompli, se sa l te kraze baryè de separasyon ke lapot Pòl mansyone nan Efezyen chapitre 2, baryè de separasyon ki te egziste antre Dye e lòm, li tonbe, e mentnan lòm ka antre dan la prezans de Dye avèk tout konfidans, avèk asirans, avèk tèt repoze. Si w dakò avè m, di alelouya. Béni soit l'Éternel. E mentnan maten, nou menm ki an Jezikri, pa gen kondanasyon pou ou, paske la prezans de Dye, li ouvè a tou pechè. Ou ka rantre a nenpòt kèl moman, san mwayen dentèmedyè, paske Kris, se te sakrifis iltim nan. Ke Bondye beni n, ke l fè nou gras maten.